Bonjou, bonswa avèk tout abòne mwen yo, se Bella Wendy Amone ki antre lakay ou avèk yon bèl ti videyo. Videyo jodi an nou vin pale de ravèt. Pou moun ki gen ravèt anndan lakay yo, paske ravèt se pa yon bagay ki pwòp. Se pa yon bagay ki pwòp, li rete nan latrin, li rete nan fatra, I don't know, li nan anpil bagay ki sal. Paske dèfwa gen ravèt se lè w kite veso sal lakay ou ki fè l vin kale ravèt, sitou dèfwa lè w abite nan yon kay kote ki gen lòt moun ki abite nan kay lan, tankou si toutfwa moun nan pa pwòpte, li menm l ap itilize bagay li sal, ravèt ka sòti lakay li, li antre lakay ou, sa pral depan tou si ou menm tou pa pwòp tou, ravèt lan ka antre lakay ou, ou ka koz ravèt la lakay ou. Si ou ka pwòp epi ravèt antre lakay ou, sa pral depan. Se sa k fè m di w, sa ka rive w rete nan yon kay, epi lòt moun, vwazin, vwazen bò lakay ou an, ki rete nan menm apatman avè w lan, li pa pwòpte, sa ka koz li sitire ou gen ravèt osi. Ok, paske ravèt si l poze sou manje w manje w ka pa menm konnen si l te poze sou manje w, pran manje w manje, tout sa ka koz yon pwoblèm pou ou. Paske dèfwa lè w manje yon manje w pa atann si l gen yon bagay ki mal ki te pase ladan, egzanp sourit, ravèt, bagay sa yo paske se mouch, yon seri de bèt ki pa pwòp ditou. Ebyen jodi a m vin avèk ti videyo sa pou nou kote nou ka tiye mouch lakay nou avèk ravèt. Vrèman, vrèman efikas. Guys, ou ka fè l jodi, ou ka fè l demen, w ap wè l diminye, men se pa bon l ap fin bon. Ou sipoze pran yon nonb de tan pou fè l chak jou jis pou desitire yo nèt ok. Pa rann kont oh men m gentan fè remèd la 2 fwa m poko jwenn anyen men yo fin detwi epi yo tounen ankò non. Ou sipoze fè l chak jou jis pou ka jwenn yon soulajman. Ok, kisa w ap bezwen? W ap bezwen yon ti bidon konsa, bidon tankou bagay ki ka flite, si w pa jwenn sa w ka itilize bidon pafen tou. Depi bagay lan ka flite. Sa w ap bezwen, w ap bezwen vinèg. Po vinèg mwen an sòti. Li sòti, men sa se yon galon vinèg li ye. W ap bezwen vinèg. Yon kantite vinèg, guys. Nou ka wè sa. W ap bezwen klowòks. Bon kou klowòks. Bon kou klowòks. Mwen menm mwen pa gen ravèt lakay mwen, jis mwen fè videyo an pou nou. M pa met anpil klowòks. Si m te gen ravèt, m t ap mete plis klowòks, men m pa gen ravèt, m pa oblije gate klowòks la pou granmesi. Paske jis yon videyo m ap fè pou nou, paske gon moun ki te mande mwen sa nan kòmantè. Sa k fè nou p ap wè kòmantè anba videyo a, paske dèfwa gen anpil moun ki ekri m nan kòmantè anba videyo yo pa parèt, yo parèt nan notifikasyon, men m pa jwenn yo anba videyo a vrèman pou m reponn moun nan. E sa k fè moun nan te di m vin avèk yon videyo bagay pou tiye ravèt, bagay pou li, mwen vin ansanm avè l. M kwè w ap jwenn videyo sa, w ap di m mèsi kanmenm. M pa bezwen site non w pou moun pa bezwen konnen si w gen ravèt, I don't know, lakay ou. Epi w ap bezwen dlo jiwòf. Men sa k fè m pa vle pou videyo an te twò long guys, e sa k fè dlo jiwòf sa nou jwenn li gentan tou bouyi. M pa konn si n ap ka wè jiwòf lan anba galon an. Mwen te gentan mete jiwòf la bouyi. Sa se dlo a, paske pou l te ka tou frèt, pou videyo a pa t twò long. M panse n ap ka wè ti grenn jiwòf yo tou piti anba l, koz li gentan gen koulè. Paske jiwòf la bay koulè, men n ap ka wè l anndan l kanmenm. N ap bezwen dlo jiwòf. Dlo jiwòf la fò l kèd. Pa m nan pa twò frèt la non, li kèd. Epi w ap bezwen dlo jiwòf, ok. Men ni guys, ou wè bidon dlo sa w ap gade la? Sèlman mwen di nou mete anpil klowòks. Mwen pa gen vin, mwen pa gen ravèt lakay mwen ki fè m pa mete twòp klowòks. M pa vle gaspiye klowòks la pou granmesi, jis mwen fè videyo a mwen di nou sa deja. Epi aprè, ou p ap flite l lajounen non souple, paske sant lan rèd anpil. Si w ap flite l lajounen, fòk ke ou pa la, fòk konnen ke w ap sòti, ou pral travay, oubyen ou pral nan mache, w ap fè tout jounen w deyò. Lè w ap flite l, mete kach nen, paske li vrèman fò. Klowòks la avèk vinèg la ki melanje ansanm nan vrèman fò. Si toutfwa ou pa gen kach nen, yon ti mouchwa, mare tou nen w ak tout bouch ou. Paske li vrèman, vrèman, vrèman cho. Paske m itilize l. Paske moun nan di m sa, dabò ou sipoze itilize yon bagay yon moun di w anvan menm lè m pa tire l pou ravèt men pou m pran sant lan pou m wè kòman sa ap ye, pou m wè kijan l ap ye anndan kay la, kijan odè a ap ye, kijan l ap degaje, kisa l ka koz. M pa ka jis yon moun mande m yon videyo m jis fè l konsa san ke m pa eseye l. M eseye l sou mouch deyò lari, mwen m wè l mouri. Men sant lan vrèman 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 fò guys sitou pou timoun li pa bon leswa si w flite l ankò fò ke ou pa flite l anndan chanm lakay ou lè w pral dòmi avèk timoun nan si w tankou la anndan chanm ou gen ravèt wap flite l anndan chanm ou fò ke ou fè jounen deyò jan m di l lan guys swa wap fè jounen nan mache ou di mwens jounen lekòl. I don't know whatever kote w ale an, w ap flite l lajounen. Men si se, w ap flite l lajounen. Si se leswa tou, pa itilize l leswa nan chanm kote w ap dòmi an. Paske w p ap ka dòmi avèk sant lan. Ok, si n te renmen ti videyo a, pa neglije abòne, pataje, like, konsa plizyè moun ka wè l. E m di w mèsi moun sa tou ki te vrèman mande m eksplikasyon de sa, kijan w ka fè pou tiye bèt yo. Men m panse w ap vrèman kontan pou ti videyo sa, pa neglije abòne l pou mwen. Menm jan ou menm ou te bezwen sa ou pa t jwenn li an, mwen fè l pou ou. Pou yon lòt moun ki bezwen ka jwenn li tou. Ok, si w te renmen ti videyo sa, pa bliye abòne, like, pataje, m renmen nou anpil. N ap wè nan yon lòt videyo.